m de ou a, m pa jwenn li non, Tchouko. Chak jou m al lakay ou, on sèl sèks, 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 ki pa janm fini. Bon, antanke de jèn, m panse se mete nou alèz pou nou te panse de avni nou. M pa wè pou ki rezon chak jou sèks, sèks, sèks. Sèks, sèks, sèks. Sèks la pa ladan? M pa di l pa ladan. Pito w te di m sa wi, ke ou te aji jan ou reyaji a. M pa janm reyaji a non. Ou p ap janm wè l. Mete w nan plas mwen non, Tchouko. Si se ou k te fi a, mwen menm m te gason an, ou t ap dakò pou m te itilize w konsa? Sa depan cheri, men gon bagay tou. Di m, èske w pa wè relasyon nou de a manke dyalòg? Ki stil de relasyon sa ye? Ou ka eksplike m? Vrèman vre, li manke, e pa ti kras dyalòg non, li mande yon gran, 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 gran dyalòg wi. Men cheri, se pa fòt mwen, paske se moun pa m nan ou ye, tout fwa ou bò kote m cheri, sa ka toujou vin mwen a mwen menm, se ou menm ki gen dwa pa santi w nan mezi pou fè sa. M pa kwè sèks oblije obligasyon kounya non. Se pa t kesyon de obligasyon, ou konnen li ladan l tou cheri. Li nan li, men li pa obligasyon chak jou. Non, li pa obligasyon. Ah men sa se ou, tout moun pa damou menm jan non. Ou pa konnen se yon moun m pap janm refize nan vi m. Se byen domaj paske jodi a kapab dènye jou pou nou wè oubyen pou nou pale. Oh! Kòman sa cheri? Se yon mesaj dadye oubyen? M panse sa. Bay cheri. Antouka pa kite kolè. Pa fè sa bebe, pa fè sa. Non. Cheri ou konnen m renmen w anpil bebe, pa fè sa. Ah bebe, kounya vre cheri, ou leve kite m konsa pou w ale vre? Bebe, ah bebe, m gon dènye bagay m ap di w cheri. Tanpri vin jwenn mwen souple. Lanmou m vle pou ou, tout kè m vle pou ou. Viens, viens ma joie, viens, viens mon espoir. Mon cœur veut que toi, il a soif de toi. Tiens ma main, baby, prends-moi tout entier. Ça fera du bien, fais-moi ce bien. Vin soulaje mwen, vin geri mwen. Pou mwen, ou s on doktè, pou mwen, ou se yon gerisè. Mesye, gade yon bèl ti van fre la. Antouka, m ap poze m la, m relakse m, m pran ti detant. Kèt, mesye, gade yon bèl sexy. M pral make 4 mwen. Bonswa, bèl ti pitit. Bonswa, mesye. Kijan ou ye? Mwen anfòm, wi, ou menm? Mwen trè byen ak siksè. Kòman ou rele? Oh, se yon obligasyon? Apèn nou rankontre ou bezwen konn non m. Ah cheri, sa pa anyen. Okontrè, lè m konnen non w lan, m panse konvèsasyon an ap vin pi bèl ke sa. Ah ok. Non pa m se Mama e ou menm? E non pa m se Flaubert. Kraze wout mesye gade yon chalè. Oh, e pa ti sè legliz la sa mesye? Waw! Mama, non w sanble avè l. Mèsi. Ou se moun zòn nan oubyen se pou la premyè fwa ou pase isi a? Ah wi, mwen se moun zòn nan wi, e ou menm? Mwen pa moun zòn nan non, men a lokazyon de ou menm, m panse m pral pase lapitri, paske m gen yon bèl zanmi nan zòn nan, yon zanmi de kè. Oh, si ou konn non m konn non w, sa vle di nou gentan zanmi pou sa? Sa y vin fè nan zòn la sigal sa mesye? Bonswa. Oh, bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? M pa vle mal non, m pa t panse si m t ap wè w non. So, pa di m se pa kou w sot wè m. Wi, mwen gentan konsidere w kòm zanmi m. Okontrè, gen yon plas espesyal anndan kè m pou ou. Se vre? Yon plas piblik oubyen yon plas prive? Li pa youn nan yo, cheri. Men se kote lanmou abite. Se la mwen vle mennen w. Se la ke plas ou ye. Se vre? Ebyen m prale wi, m pa rete non. Non, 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 cheri, poko ale. Silvouplè, ou ka ban mwen nimewo w? W ap fè m ri, kòman fè e sa w gentan di? E pou otan, mwen menm tou, m pa t menm panse si m t ap pase nan zòn la. Se jis yon kouzin mwen yo rele m ki malad, epi m t al ba l yon priyè. E vre? Wi. Ou si sa w di a? Oh, poukisa m t ap ba w manti la? Kòm ou di. But si ou ban m manti, m ap konnen. Ou konnen Pako se zanmi m li ye. Ah non, m p ap ba w manti. Pou ka konfime, ou te mèt mande l. Paske depi m ap sòti, li toujou konnen. Ebyen, kòm ou di m, mwen dakò avèk tout bagay. So, m pa t panse si nou t ap rankontre jodi a, non fason m wè ou vrèman bèl. Mèsi. Konprann? So, m wè l vle fè lapli, m p ap kenbe w pou anpil tan, m swete w pa rete nan wout. Ben ok. Dakò, ale. Dakò, m te kontan rankontre w, wi. Dakò, mwen menm tou. Dakò. Dakò. Oh, poukisa w oblije ba yo nimewo? Alò, jis pou nou ka kontinye pale, paske m panse, fò w met nan tèt ou ke rankont sa, se yon senp rankont li ye. Fò m di w rankont sa ka pote fwi. Sa ou pa ta panse. Ebyen, ok. Ebyen ok, m ale wi. Bon, mèsi bokou mama. Ebyen ok, bye. Dakò, m ap rele w pou n ka kontinye pale. Dakò. Dakò mama chérie. Mesye, se Bondye k fè m te pran kout pwen sa. Si m pa t pran kout pwen sa, m pa t ap pase la pou m rankontre la bèl mama. Shit man, m pral gen bagay nan men m wi. M gen bagay pou m fè lòbèy. Piti sa, e nan djakout nèg Okap li pral pase. Yo Babilòn. Yo, sa k gen la? Babilòn? Sa k gen la Babilòn? Manman! Koze papa. Ah, wè kòman nèg yo fre, bèl ti bagay klasik skinny. Koze monchè, kot chak monchè w li la, byen k ap fè kaka dò. Oh, kisa w di m la menm? Wi, bon, nan ki la pou esplike m Babilòn. Koze papa. Eh, byen k ap fè kaka, men nou Kòman, kòman di m kòman byen k ap fè kaka, sa sa vle di? Byen k ap make m di papa. Kòman sa? Esplike patnè nou menm. Monchè, depi menm moman w konnen te sot lakay la menm. Misye pa janm vle kanpe pou yon bon pawòl nan menm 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 menm. Sa vle di dènyeman lè m te wè nou t ap pale a se pou ou bay serye menm? Li t ap met nan menm oubyen nou t ap pale. Monchè, byen ka sou kite m kanmenm. Kòman sou kite a? Jan l kanpe a, jan l kanpe a. Ah, pa fon bagay konsa menm. Jan m wè nou te damou bagay sa yo, pa fon bagay konsa. Monchè! M gentan konnen e pa lòt nèg ki pou fè fanm nan kite m nan. Big! Men monchè banm di w pandan ke ou di Big ap fè kite w men pa bliye ke li ta di frè a ke se drive ou bezwen drive l, tout sa yo ka rive ladann wi. Ah sa ladan vre wi. Mesye mal konprann tou wi nèg. M renmen manzè anpil wi papa. Se pou kesyon de mal konprann mwen menm tou m tap reyaji konsa men imajine w sè an m pa ka vin di m ke mennaj li bezwen drive bagay sa yo yo pa lojik. Chak jou chak jou chak jou wap fè tifi a vin lakay ou a ou sanble itilize wap itilize l vre menn. Pa kesyon itilize non men nou konnen lè w renmen yon fanm menn. Ou wè sa m di w la moun ki pap konprann sa yo pap konprann sa menn. Men monchè ta sanble ou gen rezistans kisa w bwè menm menn? Pa misye ap mande sa m bwè mesye. Genlè se akamil ou bwè. Akamil. Men imajine w chak jou wap fè ti dam nan ka w chak jou chak jou enben moun sa li menm. Se amenajman li ye menn. What the fuck pasyans li pap bout. Ah monchè nan sans sa menm m pa dakò avè w patizan. Alon lòt koze monchè, w pa nan sans mwen menm la. Yo menn si ti dam nan kite w menn wap regrèt wi apa. Bon sak pou di w pa nan konplo a? Kòman m nan konplo a? Ou nan konplo a menn. Bon imajine w moun nan nenpòt lè li bezwen w, nenpòt lè ou bezwen moun nan li vin jwenn ou. Kote kote ou rele moun nan li vin jwenn ou. Imajine w pou wap fè yon seri de bagay menn. Bagay sa yo pa. Ke men gen kèk pozisyon m ye, se li menm ki ta dwe la wi menn. Si sa kon lòt fanm menn lè moun wè m yo pa bay bay koze. Bon ak rezon. Bon imajine w menn, se pa tout fanm kap dakò ou fè sa non, imajine w depi fanm nan menm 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 li gen rèv li, sa vle di gon bagay li bezwen reyalize. So, li pap janm rete. Gen fanm menm ki bezwen lè wap itilize yo, sa son fyète yo ye pou yo. Men imajine w depi moun nan gen rèv li gon kote li vle rive papa. Lap fè bak sou ou wi bòs. Monchè Poulen menn, m pat panse si w tap banm tout bon konsèy sa yo menn. Konsyans mwen repwoche m vre wi menn. Anpil, anpil, anpil. Ou wè bagay. So, malgre m konnen ou se yon lòt vagabon menn. Mwen menm vagabon? Yeah man. Ah, sa pa nan plimay men ou wè m gen resanblans sa? Anpil. Kòman sa? Monchè, m pa kache di w menn, dèfwa vre menn, m konn drive manmzèl vre menn. M konn janbe. Depase janbe monchè. Ebyen kounye a wap di m wap bay travèse rivyè kounye a oubyen rigòl. Ah! Monchè, m ap pran de twa jou lapèn, apre sa, man, m ap met kò m nan lyen, m ap jwenn yon lòt fanm, man, pou fanm ki gen, W ap jwenn yon lòt, men se. Pou m bliye l, se yon lòt fanm pou m ranplase touswit, wi, Dòk. W ap jwenn yon lòt, men se vre, se bay, vin jwenn sa lòt la t ap ba w la, èske l ap toujou ba w yo? Monchè, sa w di a vre menm. Li antre nan nanm mwen, wi. M ta swete w chanje vi sa, men bay vi w yon lòt sans, epi so, w ap wè tout bagay pase klè, paske m sispèk byen ka pa sou tounen avè w menm. Non, karaktè li ban m la, li pa sou tounen menm. Monchè, m ta swete w repanse bagay yo yon lòt jan. Monchè, m ap gade sa m ka fè. Ou li renmen se pa nèg Big te manke touye a sa? An nou kouri, tonnè boule m n ap fout ban m Big. Pa ni lòt pou Sosoto, Lafrik pou ou. Mwen pa menm sou bò nèg yo menm non. Se Big m ap chèche. Elas, yo wè m yo pete. Pipo? Pipo? Oh, yo pa janm vini depi maten, mezanmi. Oh, depi maten Pipo soti, li poko janm vini non. Ebyen, kite l non. Kòm Pipo a son pye boule li ye. Ebyen, nou di li te gen yon chèz kot Pipo a pou mwen. Eskalye sa twò di. M bouke la. Mèsi. Ey, demwazèl vini m pale w. Epa w pa ko janm mennen jèn gason an ban mwen toujou? An, m te di l sa wi manmi, men l poko di m ki jou l ap fè l. Oh, se yon bagay m bezwen fè byen vit wi. Dayè deja renmen m pa kite pou nan kanpe nan wout pou nan pale avèk jèn gason, pou moun pa griyen dan sou nou. Hee, kisa manmi? Mwen ki tap mande pou mouye. Oh, kisa? Sa w ap di m konsa Dada? M pa konprann. Manmi, kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa vle di, Loudi gentan wè boukay. Oh, Loudi, di m sa Dada ap di a, si se vre non. Di m non. Oh, manmi, ban m eksplike w. Pa gen okenn eksplikasyon w pral pran nan men Loudi. Loudi fout Pipo yon may, li di lè li wè frè Dine ki te gen pèsekisyon, anpoutan se moun ay sa li wè. Hey, franchman m sezi. Se pa ou sèl ki sezi non. Ou wè li pa ka pale, li di lè li wè moun ki pèsekite, anpoutan se pa pou pèsekite. Ala pèsekisyon nan bank papa. Hey, monchè se vre ou ye. Hey, Loudi, tande. M ba w dènye semèn sa a pou degaje w pou mennen jèn gason an ban mwen. M tande w nan bo mouye, w nan bo tranpe, w nan bo seche, mwen m pa konn bagay sa yo men degaje w pou mèt la pou mennen jèn gason an ban mwen. E pat vre non manmi, li pat fè bon an vre non. Oh! Sa la gaw jwenn ak tounen w. Ah ou sou avè m Dada. E bèf m ye. Dayè nou di m pa bezwen konnen. Degaje w, semèn k ap vini pou mennen jèn gason an ban mwen. Lè l bezwen fè bo mouye, se la pou l vin fè avè w. Mete gason mete chèz la kote ki pwòp. Monchè se vre m ye. Se vre m ye. Oh, Loudi, wi sa banm gwosè kalòt sa. Pou sèl ti bo mouye a. Loudi se vre m ye.